Bonswa tout moun, jodi a mwen kontan retwouve nou sou chèn Info Tous pou nou pale de yon sijè ke m te jwenn yon pakèt abone t ap poze m kesyon sou li, ki se fibwom. Ebyen jodi a mwen vin pale nou de fibwom. Kisa fibwom nan ye? Fibwom nan se yon timè benign, sètadi ki pa kanserez, ki sitiye li nan pawa iteris lan. Iteris lan se sa ke nou rele matris lan. Sa ka rive ke yo an gwoup oubyen tou sa ka rive ke fibwom nan se yon sèl ke li ye. Nan anpil ka, fibwom yo konn pa manifeste oken sentom. Kisa ki bay moun fibwom? Kisa ki bay fanm fibwom? Byen antandi, syantifik yo poko jwenn egzakteman kisa ki bay li, men gen de faktè de risk, epi yo te yo ta vle fè kwè tou ke se yon selil ki nan pawa iteris lan ki sibi yon mitasyon jenetik e ki vin kòmanse ap miltipliye de fason enkontwole. Par la swit, òmòn feminin nan ki se estwojèn nan, li menm li vin aji sou fibwom sa a e li fè l ap grandi. Apre sa nou gen eredite, eredite jwe on gwo wòl nan sa tou donk si manman an te fè fibwom epi li vin fè on pitit fi, pitit fi sa a prezante on pli gran risk li menm pou li fè fibwom tou. Kijan w ap fè konnen ke w gen fibwom? Se yon egzamen ke doktè ap voye w al fè ki se yon ekografi k ap ka konfime sa. Egzamen sa ap montre konbyen fibwom ou genyen, ki gwosè yo e ki kote yo sitiye nan iteris la. Men ki siy w ap genyen avèk sentom. 30 pousan nan fibwom iteren yo gen sentom. Donk li varye selon gwosè fibwom nan, nan ki tip, nan ki bò li lokalize li, ki bò li sitiye li, ki tip de fibwom ke li ye, ki kantite ke yo ye. W ap gen sènyeman manstriyèl abondan e pwolonje, w ap gen sènyeman menm lè w pa gen règ ou, w ap gen pèt vajinal ki tankou dlo, se yon likid k ap koule o nivo de vajen an, w ap gen doulè nan vant ou oubyen o ba di do, w ap anvi pipi souvan, paske si fibwòm nan egzèse yon presyon sou vesi an, se si ke de tanzantan w ap anvi fè pipi. W ap gen distòsyon oubyen gonfleman anba vant ou. W ap gen doulè lè w ap fè sèks. Mwen gen yon videyo ke m pale de rezon ki fè moun gen doulè lè w ap fè sèks. M ap kite lyen an pou nou anba nan deskripsyon. W ap gen difikilte tou pou w tonbe ansent, oubyen chak fwa ou ansent, ou fè fos kouch. Ou ka konstipe si fibwom nan konprime gwo entesten an oubyen rektoum nan. Nou dwe konnen ke tout fi ki nan laj pou l fè pitit gen risk pou l devlope on fibwom iteren. Men risk sa plis ogmante kay fanm nwè yo, kay fanm ki pa janm fè pitit, kay fanm ki gen manman l ki te fè fibwom, tankou m te di l talè a. Lè fanm nan bwè plis ke 2 vè alkòl pa jou, li riske fè fibwom tou. Obezite avèk surplus de poids ogmante risk pou on fanm fè fibwom. Kijan ou kapab prevni fibwom? Byen ke koz fibwom yo toujou rete enkoni, yon fi ki trè aktiv fizikman gen mwens risk pou li fè fibwom ke yon fi ki sedantè ou obèz. Etandone ke grès ki nan kò a pwodui estwojèn, e estwojèn yo, yo menm, yo kontribye nan kwasans fibwom yo. Donk, lè w fè egzèsis e ou manje sènman, sa yo ka asire w yon sètèn pwoteksyon. Mwen menm, mwen konseye tout fanm ki an aj de pwokreye toujou ale wè doktè nou de fason regilye e sispann fè otomedikasyon. Donk, se te. tout enfòmasyon sa yo ke mwen te pote pou nou jodi a sou chèn Info Tools. Mwen vle di yon mèsi espesyal avèk tout moun ki abòne avèk chèn Info Tools e ou menm ki rantre sou chèn nan pou la premyè fwa. Si ou te renmen videyo a, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la e si ou te renmen videyo a tou, pa ezite kite yon like de fason aske pou kapab ankouraje nou. Mèsi. Bye bye tout moun, a la pwochèn.